Travay konstriksyon wout ak koreksyon rivyè ap reyalize nan sèten komin depatman Nip la. Administrasyon Moïse Jouthe la, atravè travo piblik, deja poze 2500 mèt kib gabyon nan rivyè Sèpan, Kay Pòl, premyè seksyon komin Lazil. Travay sa a vize bay rivyè Sèpan vrè wout li pou l sispann mete lavi moun nan zòn nan an danje. M ap viv nan premyè seksyon Lazil la ki se Pòl. Egal, jis pou nou ka pale de travay k ap fèt la, gabyon sa k mete la li trè enpòtan. Akoz de rivyè Sèpan lè l vini li fè anpil dega, li pran kay, li pran animo. Si gabyon sa pa t la, lè l fè anpil gwo dega, anpil moun t ap pèdi kay. Li t ap pran anpil bagay moun ale ansanm avè yo. Nan komin Miragwàn, plizyè twonson wout repare, tankou Fò Reflechi, Vye Wout, gen 450 mèt lineyè wout k ap konstwi nan Nouvèl Site, pi presizeman wout ki mennen nan konplèks administratif la. Travo piblik gentan koule beton sou yon bon pati nan wout sa a ki kòmanse bay zòn sa a yon lòt imaj. Kounye a nou wè nou sou kont yon moun vrèman, nou gon bagay k ap mache nan peyi a. Se gwo travay ki fèt la. Sa fè nou byen anpil nou menm, nou kontan anpil, anpil, anpil. Oh, wout la te kraze, toutan lapli tonbe, kraze, epi aprè lapli, yo pase men, retounen menm jan ankò. Men kounye a la, jan nou wè bagay yo, nou wè se yon lòt travay diferan ki fèt, e nou santi nou kontan tou pou travay la, nou satisfè de li. Nan komin Payan, gen 4000 mèt kib fose masone k ap reyalize nan Kafou Dan ak zòn Palis. Travay sa vize pwoteje wout yo. Sou 5 kilomèt wout administrasyon Moïse Jouthe la prevwa konstwi nan Misòt, komin Payan, 2 kilomèt gentan prè pou resevwa asfat. Yon baraj 90 mèt reyalize sou litoral ti rivyè Denip pou pwoteje lavi moun yo. 550 mèt beton depoze sou twonson wout ri Lizin, toujou nan ti rivyè Denip. Nan Madyan, travo piblik ap konstwi yon mi pou pwoteje chofè ak pasaje. Administrasyon Moïse Jouthe la ap rapousuiv ak chantye.